ou konnen, se manadjè Bob Kayo ke mwen ye, mwen jere tout sa m sipoze jere, enpi tou, m fè l soti yon mizik. Antoulèka, mesaj a la nasyon, nenpòt kote m jwenn Mendel m ap tire l. Salut tout moun, byenvini sou chanèl paw la ki pa lòt ke Zen Tou Patou. Deja nap di mèsi a ou menm ki abòne e ki toujou like e kòmante videyo nou yo. Ou menm ki poko fè sa nap diw pa bliye fèl pou ka rete konekte ak nou pou jwenn tout videyo nap gen poun lage yo. Nan videyo jodi a nou pral fon ti pale yo de Bob Kayou avèk Mendel nou konnen nèg sa. Kèt eskizem mesye dam sa yo gen gwo pale anpil antre yo e nou kapab di se dosye Wendy an ki fè sa Mendel menm ki pale e Bob Kayou dedouble san pèdi tan nap pran yon kout poz poun montre w kijan pou abòne apre sa nap tounen. Mendel epa ou fè Bob Kayou soti mizik? Yes m fè Bob Kayou soti mizik paske lè mizik Wendy an soti Bob Kayou rele m Bob Kayou di m oh Wendy vle blaze yo m di non mwen menm kisa m di nan bagay Bob Kayou Wendy mwen di Bob Kayou Wendy pa blaze w Wendy son moun ki pran frap nan kominote ayisyèn nan a vrè di Wendy Wendy humm Wendy vini lage mizik sa, li pa lage l pou l blaze pèsòn, pou l mete. Di w ki pwoblèm Ayisyen genyen? Ayisyen pa renmen lè w chwazi yon non. E pa Fantom rele papa rap, Wendy rele tèt li King. Ou menm tou, chèche yon non bay tèt ou. Ou pa ka gen pwoblèm paske Wendy di l King, ou menm pou w di non, ou pa King vre, ou se yon fake King, ou this ou that. Rele tèt ou yon non, e pa m rele tèt mwen Tati Mendel, yon lòt moun ka di, ah, masisi sa pa Tati m, sa se biznis pa w. At the end of the day, mwen rele tèt mwen Tati Mendel, m se Tati le monde entier. Ke w se Ayisyen, ke w pa Ayisyen, whatever sa w ye an. So, nou pa ka gen pwoblèm avèk yon moun ki bay tèt li non King, pou n ap pede voye fatra. So, mwen di Bob Kayou, ou pa bezwen ap pral fè parèt lèd sou Facebook lan, paske nou konnen m konn mouvman sa yo byen. Mwen di li, soti yon mizik pito. Kounye a la vrèman vre, mwen voye, mwen make, ou konnen, se manadjè Bob Kayou ke mwen ye. Mwen jere tout sa m sipoze jere. Enpi tou, m fè l soti yon mizik. Mwen menm, m pa gen pwoblèm si Bob Kayou ta vin anfas Blondy, anfas Wendy. Sa se bagay ki regade l ant li menm a Wendy, paske mwen m pa rap mwen menm. M son masisi, m rete nan liy masisi m. Dayè m renmen Wendy pou stil li, pou efò li, paske li fò, an menm tan tou Bob Kayou se tete goch mwen, sa vle di m pap janm ka lage Bob Kayou pou Wendy, jamè, ditou, nan nan, ou konprann? Bob Kayou se tete goch mwen, sa vle di m ap toujou, pandan m ap di sa, men tèt tete m ap grate m pitit bèze. Sa w tande a la m gentan sou plimen wi, e gason an byen lwen. Kounye a la pitit, mwen make sure mwen pale ansanm avè li, mwen di li, ou ka soti mizik lan, pa al eseye beef Wendy, paske Wendy pa pale a pèsòn, li pa voye pwen sou pèsòn, li pale, li kwè nan tèt li. Se menm jan mwen toujou di m se pi bèl masisi. Pèdisyon ye jan bib la pale l di l la, ou wè m gen bòz mwen, ou wè m ap fè it sou rezo, degaje w pou fè it, e masisi fè la mouda fon parèy ou yo, DJ k konn konyen avè w yo. Men pa lonmen non m. Mwen menm nan lavi m mwen mande pou m manje, m vann pou m manje, m plane pou m manje. Bounda pa m nan m di nou pou jistan m antre nan sèkèy li pap janm gen mak dwèt gason ladan l. E mwen k manyen mouda m sèlman lè m ap chye oubyen lè m ap lave l. E masisi w ye tou mouda w fon, jere l avèk DJ w konn konyen yo, atis ou konn konyen yo men pa lonmen non m. Wè antre w antre Ayiti, ou toujou gon plan w ap fè. Plizyè fwa m rive sou do pye w m pa jwenn ou. Lè yo di m ou la, epoutan se yon videyo w fè, ou kenbe l, lè w fin ale w lage l. M bezwen w antre pou fè yon live di m tèl kote, tèl kote epi ban m adrès la. M fè w kite masisi pou lavi. Antoulèka, mesaj a la nasyon, nenpòt kote m jwenn Mendel m ap tire l. Pou l pa janm fè bòz sou tòg. Sèl sa m ka di nou. N ap di w mèsi paske w te ret gad videyo sa de kòmansman jiska lafen e n ap di w rete konekte ak nou pou w ka jwenn tout videyo n ap gen pou n lage yo e pa bliye kite grenn kòmantè pa w la anba videyo a pou di nou sa w panse de gwo pale anpil sa ant mesye dam sa yo.